Vin tande sa k rive m jodi an pandan ke m al travay. Jodi an m leve m al travay, men gen yon dam nan travay lan, depi lè m rive nan travay lan, m toujou ap swiv li, paske m sispèk s on frekant li ye. Li menm avèk tout mari l, yo toulède a nan travay lan. Men nan travay, lè w gen yon bon ti tan nan travay lan, Donn nan toujou ba ou yon ti grad, kòmsi li mete w kòmsi sou tèt moun ki andedan yo, yon fason pou ka oryante travay lan, pou ka fè moun yo travay vit, yon bagay konsa. Men dam sa, depi lè m rive a m ap swiv li, m sispèk s on frekant li ye. Men kote m ap travay lan gen plizyè pati. Men gon pati la, pati sa li vrèman cho, vrèman vrèman cho. Pa gon brezilyèn ki dakò travay la. Tèlman la cho. Men m gen kèk jou m ap travay, m wè se la yo toujou mete m. M ap poze tèt mwen kesyon, poukisa k fè e la yo mete m? M menm vini m ap opine de sa mari m. Chak jou yo mete m la, chak jou yo mete m la. M mèt ap travay yon lòt kote, gen nenpòt 3 moun kote m nan, se mwen yo vin pran. Kounye a yè, pandan ke m ap travay, epitou dam ki frekant lan itilize yon lòt dam, paske m te gentan ap ba l dandi, paske l te konn vin rele m deja. Kounye a li itilize yon lòt ti dam pou vin di m pou m al la. M di lòt ti dam nan konsa, poukisa k fè chak jou e mwen nou mete la? Li di m non, e pa li menm non, se entèl. M di oke. Epitou m ale m al travay lan. M al travay la. Kounye a jodi an, m te di jodi an, swa ke m sot lan travay lan, oudimwens, yo itilize yon lòt moun pou travay lan. Jodi an pandan m al travay, epitou m ap travay nan yon lòt espas. Gen lòt moun kote m nan. Se mwen menm, li itilize yon lòt dam, yon lòt demwazèl, di m pou m al dèyè l. Lè demwazèl la vini, li di m konsa pou m al travay la. M di ki kote? Li di m la. M di bon m di w yon bagay. M di w konnen la vrèman cho, pa vre? Li di m wi. M di poukisa chak jou se mwen menm nou pran nou mete la? Pandansetan, gen lòt moun k ap travay menm kote avè m nou pa janm pran yo. M di yo chak lè m travay la, apre sa m dòmi a tèt fè mal. M di m p ap ka travay la direito. M di m p ap ka travay la dirèk chak jou. M di m pa gen pwoblèm non pou m travay 2 jou wi, 2 jou non. M di men travay chak jou a m p ap kapab. Dam ki frekant lan te dèyè do m nan, l t ap tande konvèsasyon avèk demwazèl lan. Li pete yon kout ri. Apre sa m wè l ap vini avèk mari l, m wè mari a ap vini byen move. Mari a lonje dwèt li nan espas lan, li di m ou pa pral travay la? M di non m pa prale non. Si mari a te vini saj avè m, m t ap rete saj avè l. Men piske m wè l vini byen move, l ap pale avè m byen move, e mwen menm m s on moun konsa m ye, m wè l ap pale avè m byen move, m oblije move avè l tou. Li di w, li lonje dwèt li, li di, ou pa pral travay la? M di non, m di m pa prale non. M di w konnen la vrèman cho, pa vre? M di poze madanm ou kesyon, m di m pa konn si se madanm ou l ye. M di poze madanm ou kesyon, poukisa k fè chak jou e mwen l mete la? Èske se mwen yo anplwaye espesyalman pou rete nan espas sa? M di poukisa k fè l pa janm pran yon brezilyèn al met nan espas la? M di l gen esklav la? M di l nan peyi m pa gen esklav. M oblije monte ansanm avè l, paske brezilyen gon defo lakay yo. Yo toujou bezwen manipile moun. Depi w fèk vin nan yon konpayi, yo toujou vle pran wòl chèf yo sou ou. Yo toujou vle pran otorite yo sou ou. E mwen menm, m p ap ba w pase konsa. Depi m sispèk s on frekan w ye, m p ap ba w pase. Kounye a, lè m di l non m pa prale, li di konsa, kisa w vle fè? M di, e alò, ou vle ban menm, ou vle voye m ale kounye a? Li pa reponn. Epitou, m vire m pran valiz mwen m ale, m tou pa ret travay. M tou pa ret travay. Lè m vin lakay mwen, byenke moun ki te anplwaye m nan, li pa travay nan jou konje. Lè m vini, m tou kite yon lo mesaj pou li, m esplike l sa k pase, demen l ap wè mesaj yo. Lè w ap travay nan yon konpayi, pa bay moun pye sou ou. Paske se travay w ap travay, w ap travay y ap peye w. Depi w sispèk moun nan se yon frekan li ye, ou dwe ba l limit li, ou dwe montre l ki moun li ye. Pa pran pòz tèt atè w. Dayè plen konpayi. E pa yon sèl konpayi a k genyen. Plen konpayi. Pa bay moun dwa sou ou. Depi w wè moun nan vle pran dwa l sou ou, desann li imedya pou l pa pran w pou timoun li, pou l pa pran w pou ti poul kay li. Lè w wè w bay yon moun dwa sou ou nan yon konpayi, l ap jwe w jan l vle, l ap jwe w jan l vle. Tout bagay lan se ou menm, tout bagay la se ou menm. Sitou si w se Ayisyen, yo toujou bezwen pran wòl chèf yo sou ou. Mwen menm, m p ap ba w wòl chèf sou mwen. Dayè, ou se yon fonksyonè menm jan ansanm avè m. Sa pe ta rive, yo mete yon 10 dola sou kòb ou a, yo mete yon 100 reyay sou kòb ou a, ou gon 100 reyay anplis mwen w ap touche. Men se pa ou k ap peye m, ou pa donn nan. M konnen m dwe donn nan respè, men si donn nan dwe m respè tou. Si donn nan manke m dega, m ap fè l santi l manke m dega, m p ap rete tèt bese pou ou. M p ap rete tèt bese. M ap fè w santi ke ou manke m dega e m ap ba w yon repons ki apwopriye avèk sa ke w di m nan. Epi tou m vire do m m ale. Pa mache tèt bese devan pèseswa moun. Pou yo pa pran w pou timoun. Pou yo pa pran w pou ti pa t espere. Ok?